Se lajan k ap gaspiye, se yon pakèt bagay nèg y ap fè. Jodi a se dè milya de dola ke nèg yo voye bay Ikrèn. Poukisa nou a 45 minit de Lèzetazini pou nou nan eta sa? Jodi a ke n chache yon lòt relasyon, ke n chache yon lòt kowoperasyon ap fè Ayiti plis byen. Lè w ap gade jan moun yo ap viv nan katye popilè yo, nan geto yo, nan tout peyi a an jeneral, m garanti w kowoperasyon Core Group sa a avèk Ayiti a, li pa kenbe. Se sa k fè nou menm jenn gason ak jenn fanm, nou di kowoperasyon Ayiti ak Larisi a, se la nou vle ale, paske se la nou wè vrè chanjman. Pase pou nou pakou manifestasyon sa a. Pakou manifestasyon an, n ap soti Kafou Vensan, n ap tann moun bò Lakouwòn, moun Sat, moun Baryè Fè, moun Dirivye, moun Tènwa, n ap tann tout. N ap pase pran moun Douya, epi n ap monte 3 Men. N ap monte 3 Men pou n ale èpòt, pou n al di minis afè etranjè a, Ayisyen yo revoke l avan Ariel, aprè sa pou n kontinye chemen nou ki se monte Dèlma al Petyonvil pou n al revandike dwa nou. Manifestasyon sa yo toujou nan menm kad mouvman ki te genyen kont monte gaz la epi demisyon Ariel Henry. A byen si, byen si. Manifestasyon sa se pou n di klèman, jodi a menm ke Ariel ta desann gaz la a 100 goud, sa se bagay ki gade l ak ti gwoup siwo-libanè yo. Jodi a nou wè l klè mesye. Peyi a gen prèske 15 jou l fèmen. Gen gaz nan tout lari a k ap vann. Ponp pa ouvè, kot gaz sa yo soti? Se pou montre w nèg yo pran tout moun k ap viv yo fèmen yo nan yon eto epi n ap vèse san, yo menm y ap bwè san, yo santi yo alèz. Poukisa se ti gwoup siwo-libanè sa a ki chwazi soti nòt pou l di ke l aksepte ak monte pri gaz sa a? Pandan ke nou konnen gaz se yon pwodui transvèsal, depi l monte, tout pwodui andedan peyi a ap monte.